Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi an, vandredi 2 me 2025, pandan m ap grave videyo sa nan aswè 2 me pou ouvè 3 me, anpil moun deja nan avyon pou vini Brezil nan premye vòl nou pou mwa me an, sòti nan èpòt Mayi Gate Pòtoprens pou vini nan èpòt Campinas. Demen maten, k ap samdi 3 me an, nan anviwon 11 è di maten nan lè peyi Brezil, moun sa yo ap deja rive São Paulo nan èpòt Campinas. E kòm dabitid, staf NTC Viagens lan ap prezan èpòt lan pou bay oryantasyon a tout kliyan nou yo e a tout kliyan diferan patenè nou yo pou ba yo oryantasyon nesesè, sa ki pral pran avyon pou ale nan lòt vil, sa ki pral pran bis pou ale nan lòt vil, ba yo tout oryantasyon nesesè pou ke tout moun kapab rive jwenn fanmi yo. Yon lòt fwa ankò n ap di mèsi avèk tout moun ki rive fè vòl sa posib, diferan patenè nou yo ki travay de konsè pou rive fè vòl sa posib, ou menm ki achte yon biyè sou vòl sa, ou menm ki endike yon zanmi, yon fanmi pou vwayaje sou vòl sa, vòl sa rive reyisi gras a ou menm, mèsi anpil anpil. Pa bliye si jodi an ou genyen viza Brezil nan men w ki valid oubyen rezidans Brezil ki valid, ou kapab kontakte NTC Viagens nan plis 55 11 99 238 69 22 oubyen pase nan biwo nou nan Rua 11 de Agosto nimewo 38 B, Praça da Sé, São Paulo pou pase rezève plas pa w la oubyen pou rezève plas moun ou an ki gen pou vwayaje nan pwochen vòl nou an ki prevwa jiskaprezan fèt nan dat 24 me. Mwa me a deja kòmanse, premye vòl lan deja derape, nou ta byen renmen genyen w nan dezyèm vòl lan pou ke ou se yonn nan moun ke n ap remèsye nan dat 24 me pou ouvè 25 me. Pa bliye, plis 55 11 99 238 69 22 oubyen pase wè nou nan Rua 11 de Agosto, nimewo 38 B, Praça da Sé. Pa bliye ke vòl yo se pou moun ki gen viza Brezil ki valid oubyen rezidans Brezil oubyen nenpòt lòt dokiman legal ki pèmèt yon moun rive rantre Brezil. E ou menm ki ap peye pa bliye pami diferan mwayen de pèyman ke nou genyen yo, ou gen posiblite pou peye biyè w pa kat de kredi e parcelal an plizyè fwa, swa presencial oubyen a distans. Nou ap tann ou, sa pou plezi pou ke nou gen ou sou pwochen vòl la. Non pa m se Yonas Amazan, mwen renmen nou anpil n ap wè nan lòt videyo.